Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la, Bèl Enfo TV. Nou kontan pou nou rejwenn ou yon lòt fwa ankò pou nou kapab kontinye enfòme ou e pote pou ou tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Ebyen, aprè nou konnen deja, sektè demokratik e popilè nou konnen ki gen nan tèt li e mèt André Michel, ansyen senatè Nenel Cassy, Ricard Pierre, e pou nou site non sa yo sèlman, te fin siyen nan akò ki te fèt nan lakay e PM Ariel Henry a, ebyen finalman mèt André Michel soti nan silans li kèlke jou aprè pou l ta denonse kèk manm nan opozisyon an ki pat siyen nan akò a, ebyen ki konn al negosye plas, ki konn al negosye djòb anba tab avèk doktè Ariel Henry ki se premye minis AI peyi Dayiti. Mèsi deja dèske w pral pataje videyo sa lè w fin gade l e se si w ap envite zanmi w fanmi w vin abòne avèk Bèl Enfo TV pou n kapab toujou rete enfòme e kontinye resevwa tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Ebyen n p ap kenbe w twòp, ann rantre dirèkteman nan videyo a pou plis detay. Se revandikasyon pèp la ki enpòtan pou SDP. Pa gen okenn moun ki ka ban nou lòd pou di nou sa pou nou fè. Jodi a, akò 11 septanm 2021 nou siyen an, se akò pèp la. Se akò pèp la, paske tout revandikasyon pèp la ladan l. Men gen yon lòt bagay nou toujou di e se trè enpòtan. SDP, Sektè Demokratik e Popilè, n ap fè politik la yon lòt jan. N ap fè politik nan transparans. Nou p ap fè politik anba tab. Nou pa nan negosyasyon anba tab. Gen de òganizasyon politik ki rankontre Ariel Henry a minwi, a 2 zè di maten, y ap negosye pouvwa. Yo di yo pap siyen akò a pou pèp la pa wè. Yo pa negosye pou popilasyon an konnen. Yo pa negosye pou militan yo konnen. Yo negosye anba tab. Sektè demokratik e popilè, yo menm yo pa Transparans! Gen de moun nan sosyete sivil, ou tande k ap pale anpil, men a minwi, 2 zè di maten, yo ka Ariel Henry. Sa yo, y ap fè politik mètdam. Yo pa fè politik la nan transparans. Nou menm, nou siyen yon akò politik ki gen revandikasyon pèp la ladan l. E sa k fè w wè, lè nou fin siyen akò politik la samdi pase nan primati a, nou pran lapawòl, nou di nou siyen akò politik la, paske sektè demokratik e popilè, nou nan transparans. Pa gen anyen n ap fè anba tab. Se senatè Cassy sot di l la. Si nou mete yon moun nan gouvènman an, n ap di pèp la, men kiyès. Y ap negosye anba tab. Yo mete minis. Y ap negosye anba tab pou y al nan konsèy elektoral. SDP pa nan negosyasyon anba tab. Tout sa k pou fèt dwe fèt nan transparans. Pèp la, fè sektè demokratik e popilè a konfyans. Nou se sèl gwoup ki nan transparans avèk ou. Mache ou kite lòt moun yo k ap pale midi, swa, blablabla, kou l minwi, yo tout yo ka Ariel Henry. Kou l 2 zè di maten, al veye yo, y ap soti a machin yo ka Ariel Henry. Y ap negosye ti avantaj pèsonèl. Yo pa vle fè anyen nan transparans. Nou menm n ap bat yo avèk transparans. Menm lè w tande y ap pale SDP mal, pa okipe. Jodi a, poukisa Sektè Demokratik e Popilè a siyen akò politik 11 septanm 2021 an avèk mesye Ariel Henry? Nou siyen akò politik sa a, nou siyen akò a paske revandikasyon pèp la ladan l. Nou siyen akò a paske nan akò politik sa a li di n ap monte ansanm yon gouvèneman de konsansis e nou di gon seri de moun SDP p ap dakò pou yo nan gouvènman. On nèg tankou Rockfeller Vincent, nou revoke Rockfeller Vincent paske se misye ki kenbe prizonye politik yo nan prizon. Nou revoke Rockfeller Vincent paske se Rockfeller Vincent ki anpeche dosye Petro-Caribe avanse. Se li menm ki te anpeche dosye masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy. dosye asasina Bartone Dorval. Men sa k SDP a. Nou konkrè, n ap pote rezilta. Gen moun k ap pale, nou n ap pote rezilta. Akò politik sa a se akò pèp la. Sa se twonpèt machallah. Nou siyen akò politik sa a paske nou di nan akò sa a, peyizan yo ap reprezante nan konsèy elektoral la. Laprès ap reprezante nan konsèy elektoral la. Gen de moun ki te di fòk laprès pa la, nou di fòk laprès nan konsèy elektoral la. Nou siyen akò politik sa paske nou di dyaspora fòk li patisipe nan konsèy elektoral la. Sa vle di, men dezyèm rezon ki fè nou siyen akò politik la, se tout sa yo, yo nan akò politik la. Akò politik la gen liberasyon prizonye politik yo ladan. Akò politik la gen konferans nasyonal la ladan. Akò politik nou siyen an ap gen yon asanble konstitiyan ki pou fè deba sou konstitisyon. Akò politik sa a l ap pèmèt ke nou kòmanse kraze sistèm nan. Paske depi w manyen konstitisyon an jan w dwe manyen l, w ap manyen sistèm nan. Men sa ki SDP a. Lòt moun y ap pale sou SDP, patati e patata, nou pa okipe yo. Men nou menm nou konkrè, n ap travay pou pèp la. Nou siyen akò politik sa paske akò politik la di fòk gen sekirite nan peyi a, fò nou kraze gang yo, tout gang yo fò yo kraze yo. E gon selil ki pral travay pou kraze tout gang yo nan katye popilè yo, nan tout peyi a. Akò politik la di ap gon odit k ap fèt nan tout bwat leta yo, ONA, CPR, tout kote ap gen odit pou yo wè ki kantite dezòd ki pou fèt pou voye moun sa yo devan lajistis. Men sa ki SDP a. Lòt moun y ap pale, pale SDP fòs la! Nou siyen akò politik sa a, paske nan akò politik sa a nou di, pwosè masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, Dèlma 32, pwosè sa yo, y ap avanse. Akò politik la di l trè klèman. Nan akò politik la nou di, dosye Petwo Karibe, fòk dosye sa a avanse. Nan akò politik la nou di, dosye asasina Batonye Dorval, dosye sa a l ap avanse. Paske nou tout konnen se Jovenel Moïse ki te bloke avansman dosye ankèt sou asasina Batonye Dorval. E nou tout nou konnen PHTK fè 10 an l ap kraze peyi a avèk tout Jovenel. Yo kraze tout enstitisyon ki nan leta. Nou siyen akò politik sa a pou nou mete yon bann moun deyò nan leta. Nou siyen akò politik sa a pou nou mete yon bann vakabon deyò nan leta. Èske w konprann sa nou fè? Nou mete Bedford deyò. Nou konprann sa nou fè? Nou mete Rockfeller Vincent deyò. Nou konprann sa nou fè? Luberice, nou fè deyò. SDP ap pote rezilta. Ti pa ti pa, kalmeman, SDP ap pote rezilta. Sa n ap di pèp ayisyen? Akò politik SDP siyen an, se akò pèp la. E Ariel Henry, m ap pale avè w. SDP siyen akò politik la avè w. Men SDP p ap ba w kado. Ariel Henry, Ariel Henry, m ap pale avè w. SDP siyen akò politik la avèk ou paske non w pa t janm site nan masak Lasalin. Non w pa t janm site nan masak Bèlè. Non w pa t janm site nan vòlè lajan Petwo Karibe. Nou siyen akò politik la avèk ou paske tout moun konnen w se yon medsen. Men atansyon, SDP p ap ba w kado. SDP l ap met pèp la nan lari si w pa vle respekte l. E pral di nou, e nan lè k ap vin la yo, n ap gen yon delegasyon avoka k ap rankontre komisè di gouvènman Pòtoprens lan pou nou kapab fasilite liberasyon prizonye politik. N ap gen yon delegasyon. sitiyasyon k ap rankontre e moun ki minis a lajistis la, mesye Kedèl, menm si se yon ti tan sòti l ap fè, paske nou pral kòmanse aji pou nou jwenn liberasyon prizonye. Alò, sa pou nou konprann. Moun k ap atake SDP yo, yo te konprann yo ta pral pase sou do pèp la pou y al pran pouvwa. Paske yo gen pwojè politik.